Hello peep! Isi se Paola DS! Byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Bon, jodi an n ap kòmanse ak premyè videyo YouTube nou an ki se yon FAQ an premye lye e dezyèmman se ap yon deskripsyon de chanèl lan byen sur. So, ou menm ki abone deja, m ap di w mèsi e ou menm ki poko fè sa deja, konn se gratwi. So, débutons par le début. Maneno yako mengi sishangai, unajua mimi ni nuks hukatai, nami nikimtonya na Premye kesyon ke mwen jwenn, pa bliye ke mwen genyen kont Instagram nan, m ap mete l la pou nou, e egalman Facebook. Se ladan l ke mwen fè moun yo poze m kesyon pou m te ka reponn nou FAQ sa. So, ann kòmanse pa premye videyo, pa premye kesyon an. E premye kesyon an se, Poukisa mwen debite YouTube? Se trè senp, mwen kòmanse YouTube paske sa fè lontan se sur ke mwen ap reve pou mwen yon YouTubeuse, mwen pa t janm gen ase kouraj oubyen fòs oubyen materyèl fòseman, peu enpòt, men te gen yon bann obstak ki te fè ke m potko janm ka kòmanse. E mentnan ke mwen di tèt mwen ke kèlkeswa sa w ap fè, w ap jis kòmanse piti e w ap monte ansanm avè l kanmenm. E sachan ke m se yon pèfeksyonis, ça a été très dur pour moi. Mais bon, me voilà ici. Donk se pou sa ke m kòmanse chanèl YouTube mwen an. Se yon pasyon, se yon rèv ke m anvi reyalize and then mwen pran kouraj mwen e m kòmanse jodi a. Segonn kesyon an se ki non w konplè, ki laj ou? E kisa w ap fè nan vi an? Mwen rele ni sa byen paske m pa konn m ap redi non l, se Sarah Thalie Paola Désir. E wi, vous avez bien entendu, m gen yon fraz kòm non. Anpil moun pa konn si m rele tout non sa yo, okontrè. E mwen fèk gen 22 zan, anivèsè mwen fèk pase, se dayè le 4 novanm, mwen fèk gen 22 zan. Majè. E donk, wi, sa m ap fè nan vi an, m ap etidye dwa. Mwen fè kwochè kòm egalman biznis mwen. E m kòmanse YouTube. Donk, n ap kontinye avèk kèk kesyon toujou. M p ap sonje nimewo yo, donk m ap jis mete yo, nimewo an sou ekran. So, ann ale. Youn nan kesyon ke mwen jwenn, wi, kesyon ke mwen jwenn nan se, ki pi gwo rèv mwen? Pi gwo rèv mwen, se pou mwen kite yon, ki pi gwo rèv ou? Pi gwo rèv mwen, se pou mwen kite yon mak, pou m kite yon pyè, pou m konnen nan yon domèn, yon bagay t ap mache mal e ke mwen menm mwen fini pa chanje l. Pa egzanp, ou ka wè yon moun ki envante yon anpoul, li kite yon bagay paske l te wè te gen twòp petèt fènwa, li deside di tèt li pou sa l pa ta ka fè gen limyè pou lè solèy la kouche, li fè l. Se konsa m ta renmen, e pa kòmsi yon envant, e pou m envante yon bagay non. Mwen ta renmen pa egzanp, ou wè y ap bat timoun anpil, oubyen fanm maltrete anpil, oubyen gason k ap mouri e nan prizon mal, peu enpòt, men m ta renmen yon sijè ki mal, ki kòmsi m ta renmen kite mak mwen ladan l pou m chanje yon bagay, pou m mete yon, pou m kite yon byen nan limanite. Vwala. M ta renmen kite yon bon bagay pou limanite. Se youn nan bagay ke m pi renmen e se sa k fè mwen chwazi dwa, défenseur du peuple, e ke mwen, lòt rèv mwen se pou m ta aprann psikoloji, men tout sa w ap wè ke m ap, m ap vle yo se nan bi pou m kite yon bon bagay pou imanite. Dezyèm kesyon ke mwen jwenn se, kisa w pi pè? Quelle est ta phobie? Ma phobie! Mon Dieu, j'en ai tellement. J'ai peur des cafards, m pè ravèt, m pè rat, sourit. E lè m te piti se te fènwa ki te pi gwo pè mwen. Men mentnan, bon Bondye, mwen m ap pale de fobi, fobi m se rat. Mon Dieu, non, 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 non. E fobi nan bagay mantal, se pè moun ke mwen atache. Mwen pè pèdi moun ke m atache avèk yo. Se kòmsa. E lòt kesyon ke mwen jwenn, li di m, a ki laj ou ta renmen marye? A ki laj ou ta renmen marye? Ebyen, kesyon sa a se yon kesyon ki ase fòkè pou mwen, paske lè m te piti, m te di 23 zan, e mentnan mwen panse ke mwen ta renmen marye a laj ke mwen stab. O final, a laj mwen ta renmen marye an, se a yon laj ke mwen stab finansyèman. E lòt kesyon ke mwen jwenn se, èske ou gen mennaj? Èske ou gen yon ti kopen? Wi. Oh, bien sûr. En fait, bon, m di bien sûr, se pa kòmsi se toujou le cas pour tout le monde, men wi, j'en ai un. M panse ke a la longue, a la longue, n ap fini pa fè yon boyfriend tag sou chanèl mwen an, si nou mande m li. Pa bliye se debi an. E lòt kesyon ke m kapab di ke mwen jwenn, jan nou kapab wè l la guys, lòt e batri telefòn mwen an lache m, donk mwen oblije itilize lòt lan paske jan m di nou an li lache m. E wi, kesyon, mwen jwenn yon kesyon, se yo mande m ki vrè non m, mwen di l deja, se Sarah Thalie Paola Désir. E sa w ap fè nan vi w, mwen di l deja, mwen se, ki vrè non w? Non pa m guys se Sarah Thalie Paola Désir. E dezyèm kesyon, ki se sa w ap fè nan vi w? Mwen se etidyant an syans jiridik e egalman mwen fè kwochè. Mwen gen yon antrepriz de kwochè. Soundmade Crochet d'ailleurs. Nou ka vizite paj Facebook li san pwoblèm. E lòt kesyon ke mwen jwenn ki se ki film prefere w? Ah guys, m pa vrèman kwè ke m gen yon film prefere. M konnen ke m gen anpil film ke m renmen anpil. Youn nan film, pami film ke m renmen yo, gen youn ki se Fenk la renmen. Ok, m renmen l anpil, anpil. M ka gade l plizyè fwa. E film ayisyen ke mwen prefere, oh wi, mwen gen yon film prefere nan film ayisyen yo. Nan film ayisyen sa m prefere se 10 raisons pour tromper son mari avèk Léonica Pierre Métus. Si se de film ayisyen, se sa k prefere m. Men kanta film an jeneral, m pa vrèman gen youn, m renmen anpil film. E konbyen tan ou pran pou prepare w? Anfèt, mwen ase senplis kòm fi. Bizar, men se vrè. Sa ke anpil moun pa ka panse, mwen senplis anpil. Sètadi ke m pa pran si anpil tan ke sa. Mwen penyen, m pa vrèman konn penyen, donk sa pran plis tan. Answit, mwen annik jis benyen, mete deyo, pafen, eksetera, rad. M p ap di m pran anpil tan. Ann di yon inè de tan yo. Inè de tan, depi m fin penyen, inè de tan. Ok? Ok. Au plus, li te di m au max. Alò, au maximum, m di 2 zè de tan. Maximum. M pa pran plis ke sa. Men ki benyen, manje, tout m gen m fè nèt avan m sòti. Ok? E ki aktè prefere w? Ki aktè prefere m? An matyè de telenovela, se Sébastien Mouly. E an matyè de film nòmal, nòmal, mwen renmen Ben Affleck anpil, anpil. Mwen renmen Will Smith, grav, grav, grav. Donk, m gade se yo menm. Epi, ki koulè prefere m? Oh, m pa genyen yon koulè prefere m non sou mwen, men koulè prefere m se green, vè, ok? Vè, vè, vè. Se vè. M eseye di l an kreyòl, men kanmenm li fòkè, li trè mastò. Dizon ke se vè, ok? Se ma couleur préférée. Nan tout bagay, m renmen vè. Sof ke w pa janm wè m abiye fasil an vè, ok? Paradoxal, je sais. Ki bwason prefere m? Bwason prefere m, èske se ji natirèl? Si se ji natirèl, m renmen ji frèz anpil avèk ji melon. Men si se yon bwason gazez, m konnen, m p ap di gazez, si se soda an jeneral, si se gazez, m di Fanta avèk Seven Up. Se yo m bwè plis. E an matyè de soda, m ap di ke ti ji jòn nan, m pa sonje kijan l rele non, men m renmen l anpil. Epi lòt ji m renmen se aloe vera. M renmen ji sa anpil. Guys, m ap kontinye avèk kesyon yo. Gen yon moun siman ki konnen m, ki siman konnen m e ki poze m kesyon sa, ki di mwen konsa, sa k fè w renmen manje konsa? Bon, anfèt, mwen sipoze ke moun sa toujou ap gade story m. Donk sa ki fè ke l konnen ke mwen renmen manje. Anfèt, se pa ke m renmen manje. M ap sensè avè nou, se pa ke m renmen manje. Ok? Nenpòt moun ki pi pwòch toujou nan fanmi, eksetera, kapab di l. Mwen pa si renmen manje ke sa. M gen manje ke m renmen anpil. Pa egzanp, w ap wè ke m renmen pat anpil. Donk, m ap toujou ap manje pat, se paske m renmen l. Menm si vant mwen plen, m santi m anvi. Menm si vant mwen plen, m toujou santi m anvi manje l paske m renmen l. E w ap wè nouy, tout bagay ki pat, makawoni, eksetera. M renmen pat, w ap wè m ap toujou manje l. Men se pa tout bagay ke m renmen nèt, e se pa manje an jeneral ke m renmen manje. Sèlman manje ke m renmen. E sa k fè mwen manje konsa, m pa konnen. M renmen gwo, petèt. Anfèt, pa ke m bezwen pi gwo, men m renmen, je sais pas, m renmen manje. Kesyon vrèman funny. Gon moun ki di mwen, kisa ki ka enève w fasilman? Guys, si m vle sensè avèk tèt mwen e avèk nou, m enève pou tout bagay. Non men, seryezman, m renmen enève. M se yon moun ki ase, je suis pas fière, men m ase emosyonèl. Se kòmsa. E m enève fasilman, men sa ki ka pi enève m fasilman, se lè yon moun ap pase m nan tenten. Dezole, men se konsa. Se egzanp, moun ap eseye tounen m an bourik. Ok, sa je déteste. Sa non, pa yon minit. E dezyèm bagay ki ka enève m fasilman, se lè yon moun manke m respè. Dèke yon moun manke m respè, m djayi, djayi, m jan eklate, m ta batay. Non, la, guys. Dèke w ap pase m nan tenten, ou manke m de respè. Dayè pou mwen de bagay sa yo prèske sanblab, yo gen anpil pwen komen pou mwen, donk m gaye. Jan ekspresyon di la, m gaye. Se bagay ki fè m fache pi fasil. Et quels sont les pays que tu adorerais visiter, pourquoi? Il y a beaucoup de pays que j'aimerais visiter. Si se vizite sèlman vizite, bon, m ta renmen sitou al an Grès, paske m renmen mitoloji grèk anpil. M panse ke n ap gen de sijè sou sa tou. M renmen mitoloji grèk anpil anpil, donk si m te ka al la, Wòm, eksetera, e Mila tou, paske yo gen mitoloji, m renmen kilti yo, m t ap kontan al la. E lòt peyi ke m ta renmen vizite anpil se End, paske m renmen tradisyon yo, lè m ap gade yo nan tele, m renmen tradisyon yo, m renmen wè medam yo, m twouve yo gon yon cham waw, mwen m ta renmen wè yo an vrè, an vrè, jan face to face, pou m wè si se vrèman konsa yo ye, m ta renmen vizite l anpil. E lòt bagay ke m ta renmen vizite anpil, lòt peyi se Dubaï. Èske se yon peyi, Bondye? Men antouka, brèf, m ta renmen al Dubaï. M ta renmen al Dubaï. Men si se pou al viv, m ta renmen al viv an Kanada oubyen an Frans. Vwala. So, pou mwen kapab fini avèk FAQ an, guys, mwen gen yon dènye kesyon ke m ap pran, ki di ke, mwen pale quel est ton métier de rêve, mwen gentan di l deja, se avokat, psikològ, ok, e entrepreneur, paske m ap fè kouchè, biznis. E, ok, kisa ki pi enpòtan pou ou nan renmen? Pou mwen menm, se klè, se fidelite. Epi fò moun nan renmen m back. Answit, pou m fini, li di mwen, di mennaj ou yon ti mo dou, yon panse espesyal. Yon panse espesyal pou my lover, pou cheri m nan. Mèsi paske ou toujou ap sipòte m nan tout sa ke m ap antreprann e menm nan chanèl YouTube mwen an. So, nou fini avèk FAQ an kounya, n ap rantre nan deskripsyon chanèl nou an. Chanèl lan, fò mwen di nou, mwen kreye l nan bi, kisa m ap mete ladan l, se vlog, ap gen anpil vlog, e ap gen anpil fun, ap gen prank, ap gen challenge, e sitou bi an se pou m te kapab fè de deba, de sijè ki teni m a kè e ke mwen te vle pataje avè nou pou nou te ka fè de echanj, nou ka ap aprann mwen, e menm jan tou gen de sijè ke mwen menm m ap ka aprann nou sou li. Ok, donk an vrè se sa ki ap genyen sou chanèl lan. Y a pas moins, y a pas plus que ça. Vlog se lè mwen pase jounen ansanm avè nou, m nan vwayaj kèlkonk, m ap pataje l avèk nou. Petèt touris lokal oubyen entènasyonal, peu importe. M ap pataje l ansanm avèk nou, de challenge ki se de jeux amusants, se la ke fan nan pral chita, de prank. Moun antouraj mwen mele, wi, yo mele avèk prank. E pou m fini deba yo, jan m di nou, pou l gen yon lòt karaktè. E sitou, yon bagay ki teni m a kè anpil ke mwen renmen se astroloji. Petèt ke anpil moun pa konnen l e ke m anvi pataje kèk bagay avè nou. Donk, guys, mentnan ke nou konnen poukisa chanèl lan ap la, vlog, challenge, fun, prank. e deba sitou, pa bliye astroloji. Donk mentnan m ap di nou mèsi paske nou gade videyo a, pa bliye subscribe ki se ti bouton wouj ou wè anba ekran an oubyen abone. E se ti klòch ki sou kote l lan pou lè m voye yon videyo pou w kapab wè l paske m poko ka ban nou orè ok. E pa bliye pataje paj lan, like li, kite yon ti comment pou mwen pou fè m plezi, di m nenpòt kisa w vle m ap reponn nou avèk plezi. Donk e mwen di nou deja a la pwochèn pou yon nouvèl videyo avèk plis de gete avèk Paola DS. XOXO!